Bonjou, bonswa tout moun, se avèk anpil plezi pou nou pote emisyon pa w la pou ou ki se Dan pou ri. Nou toujou avèk zanmi nou Bob Medjo. Will Beach. Yo Will Beach, avan gen yon moun ki rele m, li di m apa se yon ekip bann atoufè nou envite nan emisyon an sèlman. Sa w reponn li menm? Mwen di l se sa nou jwenn pi fasil nan ti peyi sa. Ebyen jodi a, n ap fè l wont. Nou pote pou nou nan kay la yon nouvo ribrik, ki se Konesans anplis. Chak fwa nou remake radyo sa la, ebyen se yon nouvo ribrik nou pote pou ou. Nan ribrik Konesans anplis pou jodi a, nou avèk yon enfimyè k ap vin pale nou de yon bagay trè enpòtan, ann tande avèk nou. Bonjou, bonswa tout moun ki branche emisyon an. Mwen se yon enfimyè, jodi a mwen pote kèk enfòmasyon pou nou sou yon sijè ki ase enpòtan. Sijè nou an se alitoz oubyen movèz alèn. Alitoz la se lè bouch moun nan pa gen bon sant. Nòmalman nan bouch nou gen kèk bakteri ki responsab pou degrade manje nou manje yo. Bakteri sa yo, yo renmen sa yo rele pwoteyin nan anpil. Lè yo fin manje pwoteyin nan ki nan manje nou manje yo, yo gon odè ke yo degaje ki pa gen bon sant ditou, se li menm, se sa ki responsab movèz odè bouch moun nan genyen an. Nou konn remake tou lè n leve nan maten, bouch nou konn yon jan sèch, li pa gen bon gou, epi li pafwa li konn gen move sant tou. Tout sa se paske nou gen glann salivè nou yo ki responsab pou sekrete saliv, ki pou fè bouch nou toujou mouye. Sa ki rive se ke lè n ap dòmi, glann sa yo tou, yo dòmi. Donk yo pa fè travay la. E bakteri sa yo, yo renmen kote ki sèk pou yo taye banda. Lè nou fin manje, nou ka remake nou gen kras ki konn rete nan fant dan nou, ki konn rete sou dan nou, epitou nan lang nou. Kras sa yo, si nou pa debarase nou de yo, se yo menm ki pral pèmèt ke bakteri sa miltipliye nan bouch nou, epi pou l degaje move odè. Gen plizyè rezon ki ka koz moun nan gen movèz odè, tankou, men pi gwo rezon an se moun ki pa byen pran swen dan yo avèk bouch yo. Aprè sa, nou ka jwenn si moun nan sot manje zonyon kri, si l sot manje lay, si se yon moun ki bwè kleren anpil, si l fimen. Epi gen kèk lòt maladi ki ka koz moun nan gen yon movèz alèn tou, ki se sik, si l malad nan fwa, ak si l malad nan lestomak. Kounye a se konnen kisa pou nou fè pou nou konbat movèz alèn sa. Pou n ka rive konbat li, sa pral depan de kisa ki koz li. Etan done ke 90 pousan moun ki gen movèz alèn se paske yo pa gen yon bon ijyèn dantè, nou pote kèk ti konsèy pou ou. Premye bagay ou ka fè se bwè anpil dlo pou toujou kenbe bouch ou mouye pou bakteri yo pa jwenn kote pou yo taye banda. Dezyèm bagay la se byen pran swen dan w. Itilize yon fil pou retire kras nan dan w, mwen pa di fil dantè egzakteman, paske m konnen se pa tout moun ki ka jwenn li. Itilize yon fil pou retire kras manje ki rete nan fant dan yo, epi byen bwose dan yo omwen 2 fwa pa jou. Byen bwose lang nou. Lè n ap bwose lang nou, fò n byen foure bwòs la jis nan fon lang nou tankou nou prèt pou n vomi. Se te tout enfòmasyon sa yo mwen te pote pou nou. Mwen espere ke y ap itil nou. E mwen di nou mèsi paske nou t ap koute m. Epi tou pa bliye, se pa paske nou gen dan pouri pou n gen movèz alèn. Nou konnen enfimyè a branche emisyon an la, n ap redi l yon gran mèsi pou konesans sa li pataje avèk nou. Bob, gen tripotay ki bezwen wè figi n. Ya wè figi l lòt ane. Jodi an la nou pral gen yon gwo atis ki pase nan kay la la ki se Zikens. Yow, Bob, m poko konn atis sa non. Kisa l konn fè? Sa l konn fè ankò? Depi m di w atis, li konn fè yon bagay. Ebyen oke frè. Sa k ap fèt menm Zikens? Prezante w bay piblik la, di sa w konn fè, sa w regle menm. Tout moun konn non an deja, se Zikens li ye. Jodi a la m pase nan kay la la, m vin pwomèt yon mizik ki titre Marijuana, m fè ak yon patnè m. Tweet li ye mesye! Ak ki atis ou feat la menm Zikens? M feat avèk Am. M bliye non Zaan nan. Oh! Ou pa ba Maximo woule mizik lan pou piblik lan? E pa patnè gwo crâne nan ki dèyè kamera a, misye genyen l deja wi. Ebyen Maximo, woule l non. mèt fèmen bagay sa tande. Maximo, se sa k mizik la oubyen ou fè erè? Mizik la wi frè, tweet li ye tonton. Kèk fèy kenèp li sot rale pou bòz wi. Ann pran poz la, n ap retounen talè. Nou retounen apre poz la, nou pral poze atis la de twa kesyon la. Poukisa se chwa sa w fè menm? Valè lòt bagay ou ka al fè. M fè yon chwa. Se paske alepòk m te wè rap kreyòl prèske mouri Zion. E m vivan toujou menn, sa pa ka fèt! Bon, jan m wè a la, se ou ki vin touye rap la wi. Kiyès ki enspire w menm? Se G-Bobby Bon Flow ki enspire m mesye. Misye ret nan may mwen tankou yon ikon wi. Fè respè w non. G-Bobby ka leve vin kase kou la wi pou krim sa w sot ban tande a. Konbyen mizik ou gen sou albòm nan menm? Albòm nan gen 23 mizik. Gen 3 ki fini, rès 20 yo poko ekri. Maximo, woule lòt yo pou nèg yo non. Pa kwè piblik la anvi tande l. Ann pale pito. Konbyen tan ou pran pou ekri mizik sa nou sot tande a la? Yow, m se yon wil, m pa nan chita ekri mizik klik. E tankou la ou wè sa m di w la Djega. Èske w pase nan yon gwoup mizikal deja? Mesye, se yon gwo bout kesyon wi nou poze la. Nou pa konn si se kesyon an, men li bèl. Epòk 2007 a 2009 yo, mwen te nan yon gwoup mizikal ki te rele Pikliz Clip. Li te gen 15 nèg ladan l. W ap jwenn Wilbrèch, Soft Touch, te gen Vlips, te gen Kwèch. Ou pa bezwen kontinye, sa va, sa va. Ayisyen nèg sa yo te ye? Yo pa t fin Ayisyen non. Te gen ladan yo ki te sòti Latibonit, Okap, Jan Rabèl. Se la n ap pran dènye poz nou, n ap retounen talè. Nou retounen apre poz la pou nou pase ak kesyon piblik la. Toussaint, Zekens, ou rive sou mwen anpil ak mizik ou a wi. Si m ta vle achte albòm nan, kibò m ap jwenn li? M ap salye tout moun Gran Gwav yo. Daniel Destiny. Anpil love wi frè, m pap vann album nan a kè non. Map vann mizik yo grenn pa grenn. Ok zanmi. Maximo, ann ale non. Edline, m ap swiv emisyon an Chili. Apre chante, kisa w fè ankò pou w viv? M ap salye tout moun Chili yo. M ap big up Esnefil, Laroche, Fanm Leyogàn, Miss Telisma, Miss Fabiola, Jonathan Robus. Sista Edline, aprè chante, m fè mizik pou m viv wi. Èske w santi tèt ou klè Zikens? Oh, ala mwen sone pou m pran yon paf wi. Ban m yon minit jwè. W ap pran yon nway bòb. Non, ou mèt distro. Yo, e ou Will Bitch? Kòm ou fòse m Zikens, ban mwen non. Ah!